Messieurs, si vous êtes là, c'est dans le but de répondre à l'invitation de la première dame de la République. Elle va vous donner son point de vue. Monsieur le Président à vie de la République, Monsieur le ministre des Affaires sociales, Monsieur le ministre des Affaires étrangères, Information, Finances, Travaux publics et Éducation. Se yon plezi pou mwen lè m wè nou reyini la. M ap tou pwofite mande nou sa n ap fè nan ministè yo. Vo mye m fè kèk bank bòlèt ba nou. Antouka mesye, m gen fondasyon m nan ki bezwen plis fon pou l kontinye èv si sosyal, si charitab ke l ap mennen en faveur des démunis de ce pauvre pays. Jodi an m vin mande nou yon ogmantasyon sou alokasyon fondasyon an. Veye zo nou, veye lòt lan. Ou pa bezwen pè non,